Crypto Gang. Sa k ap fèt fans mwen yo, sa k ap fèt kite w nan kay la, you know. Maten m leve bonè paske, you know why m leve bonè, ou konnen, ou pa konnen, ou konnen, ou pa konnen, ou konn poukisa m leve bonè, paske baby ale lakay li jodi a. Baby pa t anvi ale non. Kounya se mwen menm ki pral fè bay pou manje. Wè, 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 wè doulè a. Èske ou wè doulè a lè w pa viv a mennaj ou nan kay? Se sa k fè m pa ka tann pou m viv nan kay mennaj mwen, you know. M pa nan soufrans. Oh, baby prale, baby prale, baby prale ki kote? Ki bò? Ki bò? E lè w ap rete? So, maten an m leve, you know. M leve, I feel good, you know, I feel good. Thank you, Lord. And then, mennaj mwen leve tou. Paske li pral pran avyon pou li ka ale. Li pa viv nan menm state ansanm avè m. Nou gen pou nou viv nan kay soon. Nou gen pou nou viv nan kay soon. Soon, soon, soon. Li p ap pran anpil tan pou mwen avèk baby move nan kay nou. Paske m kòmanse ap granmoun, fò m al lakay mwen. Fò m al lakay mwen, you know. Fò m al lakay mwen. Kounya maten an la baby, si baby te la, baby ta pral fè manje pou mwen, kounya wè. E mwen pral fè manje pou manje. M pral toast pen, m pral pase manba. Manba sa tèlman gou, sa e mennaj mwen te pote l pou mwen. Baby te pote l pou mwen. Manba sa gou anpil, guys. Sa se manba ayisyen. So, m pral toast bread lan, m montre nou. M pral toast bread lan. M pral toast pen an pou mwen ka manje pen an manba chokola. Let me show you guys. Wè. M gentan ploge l. And then, m pral just toast pen m, paske baby pa la. Si baby te la, mwen ta pral fè, e baby ta pral fè manje, wè m ta pral, m pral travay maten an la. Se mwen m ta pral manje, m gentan pral pote pou mwen nan chanm nan, and then baby deja bon. Wi. But, mennaj mwen pa la, m baby ale lakay li jodi a. Li pa vle ale non, baby pa vle ale lakay li. M pa konnen poukisa. M pa renmen manje pen. M pa tèlman pen, m pa tèlman fanatik pen konsa paske m pa bwè soup. You know, m gentan ap toast pen an. Kounya, kisa m pral fè? Mwen pral, baby te fè chokola pou mwen, m pral chofe chokola pou mwen, m manje a pen. Ok? N ap bwè? M pral manje chokola a pen. Atan pen an prèt ap toast lan. M gentan sonje l la vre. E sa k fè yo toujou di sa, fanm se yon bon pyès li ye, paske depi fanm nan pa la, e tankou, yo, si baby te la, m pa t ap nan vin nan bagay kizin, m t ap pote bagay pou m manje, non. My baby pa la. My baby ale jodi a. Sa se chokola la. Yè li fè chokola la. So, m pral bon valè chokola a pen la. M pral di w kisa k ap pase sou TikTok mwen la. Fans mwen yo fin anraje dèyè m, men kounye a yo di konsa, kisa, ou konn kisa yo pral fè, manifestasyon. Nou ka wè m pa gen zanno an la, li te sòti. M pral achte yon lòt tou won yo. Mennaj mwen, li te sòti, baby di m tou retire l tou. M achte yon lòt tou won yo. M pral di nou sa k ap pase sou TikTok mwen an. Ou konn kisa k ap pase? Moun yo ap fè manifestasyon dèyè Gito. Ou konn poukisa? Yo bezwen konn mennaj mwen. Yo bezwen konn mennaj mwen. Yo bezwen konn mennaj mwen fòs. Pen an manke boule. Yo bezwen konnen mennaj mwen. Paske mwen di yo sa, mwen di konsa ke m pa vle mennaj mwen nan social media. E se vre sa mwen di an vre, you know. M ap mete l tankou, nan sans m ap mete mennaj mwen sou social media, tankou vizaj li p ap parèt. Vizaj mennaj mwen p ap parèt, mwen, e sa, e rezon sa ki fè ke m p ap mete l sou social media. M ap mete l wi, tankou pou m montre nou vizaj li, non. M p ap janm montre nou vizaj li, paske Paske m just pa anvi sa. M pa anvi mete baby sou social media m, ok? So, mwen te, m pa gen pwoblèm avèk sa. M pa gen pwoblèm, m te ka mete mennaj mwen sou TikTok mwen, you know, lè m fè TikTok, m moutre nou figi l. But, lè m moutre nou figi mennaj mwen, nou pral joure l. Nou pral, kòm li pa gen TikTok tou. So, nou ta pral joure l, pale yon pakèt bagay anba videyo a. Vo mye m kite l jan l ye a. Vo mye m kite l jan l ye a, you know. Li pi bon konsa. M santi m alèz tou lè l konsa tou. M pi alèz konsa, you know. Serye, m pi alèz wi. Moun pa konn mennaj mwen, epi yo pral vin di, oh, he's dead. And then so that, ou pral tande pale anpil sou TikTok. Anpil pale anpil. M byen renmen l konsa, papa. M kite ti mennaj mwen konsa. Wè doulè m, si baby te la, baby ta pral fè manje pou mwen. Gen anpil moun ka fè kòmantè. Menm nan YouTube mwen tou, nou fè kòmantè, nou di konsa ke, oh, Gito, bagay la pap ka fèt konsa. Fòk mwen moutre fans mwen yo mennaj mwen. M ta anvi moutre nou mennaj mwen vre. But se nou menm ki fè m dekouraje nan menm tan. Nou fè m pa anvi moutre nou li paske m sonje lè m te renmen ak ex mwen, se pa de joure nou pa t konn joure l, m pa konnen pou ki rezon n te konn fè sa tou. Nou te konn ap joure l, di l lèd, di l this, nan. And then, gon moun ki fè kòmantè anba TikTok mwen, anba videyo an TikTok mwen. Li di konsa, depi w wè Gito pa vle moutre moun mennaj li, konnen tifi a lèd. M pap ba nou manti, mennaj mwen an pa lèd, ok? Li pa lèd, serye. Li pa lèd, moun sa m gen an pa lèd. E moun mwen te gen an tou li pa t lèd tou, yon bèl black. Mwen menm, mwen renmen moun nwa anpil tou. Mwen renmen moun wouj, but moun nwa se afè pa m, you know. Baby yon bèl ti bagay, bèl bagay, serye. Nou ka wè sa pa do tou. Depi w wè fanm nan pa do, ou wè l konsa, li ka bèl. You know? Depi w wè do fanm nan yon jan, sa vle di gen bagay. Se ke sa m di a, gade do nou pou wè, medam. Depi w bèl, gade do w pou wè. Depi w wè fanm nan ba w do, ou wè l bèl, moun sa gen bagay, gen bagay. Serye. Mwen renmen manje pen an anba chokola. Avèk bannann, fig mi, you know. Mwen renmen manje l konsa anpil. Oh, oh, m genlè ba bagay sa twòp, twòp. Bay chokola a. M di nou sa, baby te fè chokola pou mwen. M genlè pa t wè. M ba l twòp nan note. M pral pran lòt, m pral pran lòt napkin. Paske napkin sa gentan sal. Yeah, so, mennaj mwen ale jodi a. M gentan sonje l. Baby poko menm gen yon jou deyò, men m sonje l. Wè lamou. Lamou. E lamou k fè sa, eh. Lanmou. Lanmou an enferyè. Talè, guys, so m pral pase yon kote ki fè nwa. Ban m limen limyè a. Yeah, so, wè, m sot al dèyè bay pou manje paske mennaj mwen pa la. Baby pa la pou fè manje pou mwen. Kounye a m ap antre nan chanm mwen isi. M ap antre nan chanm mwen e lè sa m plis sonje mennaj mwen toujou paske li ale, wè. Kabann nan vid. Kabann nan vid, baby ale. Mennaj mwen ale. Alam k ap sone konsa e lè travay mwen rive. Hold on, guys. Okay, I know. Baby ale kite m. But m gen pou m al wè l. Mwa sa k ap vin la. M wè l pati tou. Pou m al wè mennaj mwen. Ok, gen anpil moun k ap di konsa, oh, Gito, poukisa w renmen long distance? Poukisa w fè lanmou long distance? Why ou al renmen avèk yon lòt moun ki long distance ankò? Poukisa? This, that. M te ka renmen avèk yon moun ki pre m, epoutan m te fè yon, m ka di ke M pa renmen l. E pa pou di konsa ke mwen renmen lanmou long distance, non. M just fè l. E pa pou anyen, but si m te jwenn yon moun ki pre m tou, m te ka renmen avè l. But moun mwen jwenn nan se yon moun ki lwen m. And then m renmen l, li renmen m tou. Mwen nou ka viv ansanm, m renmen avè l. But si m jwenn yon moun ki pre m, pa gen pwoblèm, m ka renmen avè l. M ka renmen a moun sa, but m pa gen pwoblèm avèk okenn lanmou long distance, whatever peyi moun nan ye an, depi m renmen w, m ap renmen avè w. Depi w montre m ke w renmen m, ou care pou mwen, ou ban m afeksyon, e sa k bon nan respè tou, w ap renmen avè m. Pa gen bagay lanmou long distance, pa gen this, that, non. Whatever kote moun nan ye a, ou ka renmen avè l, e pa vre? E pa manti, manti m fè? Non. Ok. And then stop mande m pou mennaj mwen. Baby pa renmen social media. Moun TikTok yo lage nan kò m pou yo lage yo di Gito. Kot mennaj ou? Ban mwen mennaj ou. Ou pa montre nou queen nan? Ou pa montre nou? Li lèd? Poukisa ou pa vle montre nou? Ou li, oh, mennaj ou pa pou ou? Li gen moun avè l? Li gen mennaj li deja? Poukisa ou pa vle montre nou? Poukisa? Paske baby pa renmen bagay sa yo. E m pa vle l tou. E sa k fè nou p konnen l. Ok? So, pa bliye, subscribe channel mwen an, share video yo, like, comment, and then gen lòt more video k ap vini toujou. Let's go! Gito Gang!